Bondye beni w. Mwen salye w nan minit sa. Jodi an nou vin pale de moun ki ipokrit anndan legliz. Avan tou, non pa mwen se Sè Edeline Jean Jacques. Jodi an m vin pale ak moun ipokrit yo. Moun ki di k ap sèvi Bondye, ki se kretyen, ki rele tèt yo kretyen, epi ki pa fè sa Labib mande a. Jodi a Sè Edeline rantre lakay ou. Sè Edeline vin pale ansanm avè w. Vin li sa ansanm avèk mwen. Matye 27, alò Matye 23, vèsè 27, 28, li di konsa, Malè pou nou, nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit! Nou sanble tonm yo blanchi nan simityè. Deyò yo parèt byen bèl, men anndan yo plen ak zo moun mouri ak tout kalite malpwòpwete. Konsa tou, sou deyò, nou sanble moun ki dwat devan Bondye, men anndan kè nou, nou plen ak ipokrizi ak mechanste. Waw! Konbyen moun k ap tande pawòl sa a apremidi an? Moun ki pral legliz yo, ou rele tèt ou sèvitè, ou rele tèt ou sèvant, ou konprann? Lè ou vin legliz, moun ki pi byen abiye a se ou menm, moun ki pi konn chante a se ou menm, moun ki pi konn priye a se ou menm. Epi, nan zye Bondye ou pa anyen. Ou sa fè sa? Ou se yon ipokrit. Ou gade frè w la, ou pale l mal. Devan frè sa a, frè bon, frè Jan bonjou, kòman w ye cheri, m te kontan wè w wi. Ou ba l bèl dan. Epi dèyè do l kan frè Jan vire, ou pa t wè kostim ki te sou frè Jan maten an? Ou se yon ipokrit. Lè w te wè kostim nan pa t bon pou ou, ou pa t pale avè l. Ou te wè kostim nan te chifonnen sou li, pa vre? Poukisa w pa t di l sa? Lè w te wè l maten, ou di l bèl bonjou, ou salye l byen bèl. Hein? Epi, li poko vire, ou te wè kostim nan te chifonnen. Ou te wè kostim nan te miyo miba. Epi ou rele tèt ou kretyen. Ou rele tèt ou sèvant. Ou rele tèt ou sèvitè. Ou rele tèt ou pastè. Atansyon. Nou bezwen chanje. Nou bezwen chanje. An nou fè sanblan ke nou se kretyen. Se sa wi li di la. Nan vèsè sa, nan Matye 23, vèsè 27, 28 la, e sa li di. Se sa ke li di. Anndan nou, deyò nou, tout moun wè son bèl tonm ki kouvri avèk bèl penti blan, ou konprann? Tonm nan bèl vre, li blan. Men anndan tonm sa, pakèt zo deseche k anndan l. Vye zo kanni k anndan l. Men deyò parèt bèl, epi anndan w pa bon ditou. Alò, se fòm kretyen sa nou ye jounen jodi a. Deyò nou wè nou se kretyen. Ou abiye, mete bèl wòb, bèl chapo, bèl jip, bèl pantalon, bèl kostim, se vre. Yo wè w se yon kretyen. Lè w ap vin legliz la, ou gen yon kòl ki prèske pete venn kou w. Ou se yon kretyen. Pandansetan, w ap pale frè a mal, w ap pale sè a mal, ou wè sè a pa konn abiye, ou te wè sè a santi fò, ou te wè bouch sè a santi gen move odè. Pandansetan, pandan w ap pale sè a mal la, kisa w fè? Wi, ou ka pran move odè sou sè a, se vre. Ou ka pran bouch frè a, se vre. Men lè w te pran bouch, lè w te pran sant bouch frè sa a, kisa w te fè? Hum? Sa w te fè? Èske w te ale nan yon store pou w t al achte yon pat fè l kado? Èske w te rantre yon kote ou te achte yon pafen fè l kado? Èske w te rantre yon kote ou achte yon savon ba li pou l te benyen? Ou konnen gen moun k ap travay ki ka nan difikilte pou l achte yon pat. Ou ka etone tande sa. Gen moun k ap travay, li ka pa ka achte yon kostim pou l met sou do l. Pa etone tande sa. Wi, l ap travay se vre. Men, li ka pa gen posiblite a pou l fè l. Men ou menm, ti Jan, lè w wè l sa, se pa mal pou pale l. Yes, ou ka wè frè a pase sou ou, sant kò l rete dèyè. Lè w wè sa, se pa pale ou pale l mal. Pa kritike pou kritike l. Ou wè lè w fè sa, se kòmsi w te kloure Jezi sou lakwa ankò. Ou se yon mechan. Ou se yon ipokrit. Non. Lè w parèt zye, w ap parèt devan Bondye, w ap parèt devan zye Bondye tankou kretyen, se lè w fè sa Labib mande a. Ou wè frè a te mal abiye, ou wè kostim sou li an pa bon, li twò piti pou li, li sere l, li chifonnen. Al nan yon store. Lakay pa w, ou ka gen klozèt ou ki plen a kostim. Ok? Li ka pa gen posibilite a pou l mete l. Men ou menm kisa w fè? Al nan yon store. Pase. Achte yon kostim. Bay frè a. Achte yon wòb. Bay sè a. Achte yon pafen. Bay sè a. Achte yon deyodoran. Fè l kado. Lè sa a, travay la fèt. Men, se pa lè w monte, w ap pase, ou wè frè a, w ap pale l mal, w ap fè konsa. Non, ou rele ipokrit. Li lè li tan pou n chanje konpòteman nou yo. Ipokrit anndan legliz, li lè li tan pou n chanje. N ap fè bèl solo, se vre. Monte chè a, n ap fè bèl solo, fè bèl vokal, se vre. Men anndan nou gon lòt bagay, deyò nou gon lòt bagay. Li dwe chanje. Nou se yon tonm blanch. Kan moun parèt, yo wè tonm nan byen bèl, men anndan nou se yon zo k anndan nou, zo seche k anndan nou. Li dwe chanje. Nou pa wè monden yo pa vle konvèti ankò? Ou pa wè sa? Enhen, yo pa vle konvèti ankò. Ou konn poukisa? Se konpòtman mwen avè w yo k fè yo pa vle konvèti. Se konpòtman mwen avè w yo wi k fè yo pa vle konvèti. E pa anyen ankò non. Ou konnen gen moun ki anndan legliz ki gen 10 an, 15 an, 20 an ki anndan legliz. Ti mari pa monte, ti mari pa desann, ou rete menm jan an. Lè w fè sa, lè w se yon moun konsa, ou se yon moun ki bare plas pou manbo. Lè w fè sa, ou se yon moun ki bare plas pou bòkò. W al chofe ban, w al bare plas. Men yon bon kretyen, lè w wè frè w la mal abiye, lè w wè frè w la gen yon konpòteman ki pa bon, ou ede l chanje. Sè Edeline, mouchwa k nan tèt ou a, li pa match non avèk kòsaj ki sou ou a. Rele m sou kote di m sa. Men pa fin di m bèl bonjou, epi aprè sa w pase pa dèyè w ap manje do m. Ou rele ipokrit. Lè sa a, ou s on tonm blanch. Deyò w bèl, anndan w pa bon. Nou bezwen chanje. Pafwa n ap preche nou yon mesaj, sa nou bay la, se pa li menm ke nou fè. Nou fè otreman. Sa yo bezwen chanje. Bann ipokrit. Se sa li di nan Matye a. Se sa l di. Ban m reli vèsè a pou ou ankò. Ban m reli vèsè a pou ou ankò. Ban m reli l pou ou ankò. Paske m vle w konprann sa ke li di. Li di, malè pou nou, nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit! Nou sanble tonm blanchi nan simityè. Deyò yo parèt byen bèl, men anndan nou plen ak zo moun mouri, ak tout kalite malpwòpte. E sa ke li di. Konsa tou, sou deyò nou sanble moun ki dwat devan Bondye, men anndan kè nou, nou plen ak ipokrizi ak mechanste. Alò, pa mwen ki di l non. Se pa mwen ki di l, se Labib ki di l. Matye 23, 27, 28, se sa ke li di. Al li l pou kont ou lè w lakay ou. Li l pou kont ou lè w lakay ou. W ap wè se pa sè Edeline ki di l. Li lè li tan pou nou chanje de konpòteman. Li lè li tan pou nou chanje langaj nou. Li lè li tan pou nou chanje atitid nou. Li lè li tan pou nou kite ipokrit. Nou ipokrit. M ka konprann moun deyò a, li pa konvèti, li pa moun legliz. Men nou menm ki anndan legliz, nou dwe chanje. Nou menm ki anndan legliz, nou dwe chanje. Li lè li tan pou levanjil la preche. Li lè li tan pou n chanje konpòtman. A, mesye, li lè li tan pou bagay yo chanje. Sa n ap preche a, se pa li ke n fè. Sa sè Edline ap preche a, se pa li sè Edline fè. Sè Edline fè otreman. Sè Edline fè yon lòt bagay. Sè Edline ap preche ipokrizi, epi l ap fè ipokrizi ak yon lòt moun. Non. Nou dwe chanje. Bann ipokrit. Anndan legliz. Chanje. Pa bliye, m ba w yon grenn vèsè. Matye, chapit 23, vèsè 27, 28. Li l lakay ou. Bondye beni w, sè Edline.